Ann nou rete debou pou nou resevwa òm de Dye a, frè Alix Oracle, dans le message de la parole de Dieu pour la gloire de Dieu. Que la grâce, la paix de Dieu soit avec vous. Amen. Disons merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. M adore ou Senyè. A chak souf mwen pran, m adore ou Senyè, se pwomès sa m fè nan etènite a, m adore ou ankò, pou toujou, m adore ou Senyè. Mwen louwe ou Senyè. A chak souf mwen pran, mwen louwe ou Senyè, se pwomès sa m fè nan etènite a. Mwen louwe ou ankò, pou toujou, mwen louwe ou Senyè. Amen. Mèsi, nou kapab chita. Nou vrèman rejwi maten an pou nou la e nou vrèman rekonesan anvè Dye ki fè nou gras pou nou la maten an. Nou pa janm sispann remèsye pastè Jenèl e madanm li e tout ekip lan pou mak konfyans yo fè nou pou ke nou kapab prezan e preche la parole de Dieu maten an. E nou felisite chak frè, chak sè ki la e m ankouraje w ke nan plas ke w ye an, se pou toujou pèsevere, pa janm lage. Amen. Paske objektif lan, li pa dèyè, men se devan nou. Gon otè ki di, lakwa devan je m. Si lakwa se devan li ye, nou pa gen motif pou nou tounen dèyè. Menm lè wout lan te difisil, menm lè wout la te tenebrez, men lakwa se devan li ye. Amen. Mwen felisite chak sèvitè ki travay nan travay sa, ki travay nan èv lan, ki travay avèk tout nanm yo, tout kò yo. E vrèman, e Bondye li pa enjis pou l ta bliye travay ke w fè. Menm mizisyen osi. Bondye pa enjis pou l bliye travay ke w fè. E mwen toujou kontan lòske mwen vini e mwen frè Jordany ap dirije. E sa fè m plezi paske anpil fwa, anpil fwa lèzòm pa pran tan pou yo analize, pou yo analize moun. Yo pa pran tan pou yo gade trajektwa lavi moun. Men sa vrèman enpòtan. Lòske w te konn istwa yon moun, kote l te kòmanse, jan l te kòmanse, e wè sa Bondye ap fè nan lavi l, e vrèman se a felisite. Amèn. E w va priye pou sèvitè sa, pou jèn gason sa, e afen ke l va toujou rete yon enstriman nan men Bondye. E nou di Bondye mèsi, e sa montre vrèman gen yon travay espesyal k ap fèt nan legliz la. Gen yon dikton ki di, yon vieillard qui meurt, se yon bibliyotèk ki brile. E se sa yo toujou di, lòske gen yon vyeya ki mouri, yo di se yon bibliyotèk ki brile. Men, pe de tan aprè, n ap vin reflechi. Gen moun ki totalman dakò avè l, mwen, m pa totalman dakò avè l. Lòske yo pale de vyeya, sètadi yo pale de yon senbòl de sajès. Piske vyeya la se yon moun ki ranpli de sajès, li tèlman gen konesans, li mouri. Yo sèlman konpare l, yo di paske l mouri, se tout yon bibliyotèk ki boule. Ebyen sa relve osi, vyeya sa avèk tout konesans ke l genyen, li pa janm pwodui. Amèn. Sa ki karakterize yon lidè, se kapasite l gen pou repoze tèt li. Amèn. Si Si 1 an, 2 zan, 3 zan m ap preche e pa janm gen yon lòt moun ke m kapab repwodui pou fè travay lan, sètadi menm lè m te mouri, sètadi ke se yon travay ki pèdi. E si pastè Junior li menm l ap travay, l ap travay, e chak jou se li menm ki pou endispansab pou tout bagay legliz lan, sètadi ke li echwe nan misyon l paske li pa repwodui. Menm jan tou si madanm pastè se chak dimanch se li ki t ap dirije, sa t ap vle di ke enben li pa repwodui tèt li. Amèn. E tout sa nou konnen se pou nou pataje l avèk lòt moun, an sòt ke lòske nou ale, menm lè nou ale, men n ap toujou rete. Se poutèt sa w ap wè gen anpil gran ki make listwa de limanite, men yo toujou pale de yo menm paske yo te repwodui kèlke choz. Amèn. Maten an nou vle pataje sijè sa avèk ou menm ki se, n ap pale de relasyon. Amèn. N ap pale de relasyon maten an. Poutèt sa n ap di, gère bien tes relations. Amèn. Sijè n ap pataje a maten an ki se, gère bien tes relations. E si n pa ta di gère bien tes relations, nou kapab di gère bien tes connexions. Yon moun kapab di l? Gère bien tes relations, bien, j'aime bien, gère bien tes connexions. A di jere byen relasyon nou yo oubyen jere byen koneksyon ke nou genyen yo. Amèn. Nou, n ap vrèman sosyal maten an. Paske nou reyalize levanjil se tout yon pakòt levanjil ye. Gen moun ki pran levanjil sèlman, vini legliz e priye sèlman. Men yo ekskli anpil lòt bagay de levanjil. Men an reyalite levanjil se yon pakòt li ye. Sa di se tout yon pakej. Sa di ke anndan levanjil la li gen spò, li gen la, li gen tout yon ansanm de bagay. Sof ke anpil fwa nan inyorans, moun yo sèlman wè levanjil sèlman vin priye. Men anpil fwa tou, nou konn rate de bagay ki enpòtan. Nou rate anpil bagay ki enpòtan o detriman de levanjil. E se yon mal. Maten nou vin pale w pou kapab byen jere relasyon ke ou genyen. Pou kapab byen jere koneksyon ke ou genyen. Kisa ki yon koneksyon oubyen kisa ki yon relasyon? Yo defini l kòm etan un lien. Relasyon oubyen koneksyon se yon lyen, ou di mwens se yon rapò, se yon entèraksyon, c'est une liaison qui existe entre deux ou plusieurs personnes, oubyen plizyè antite. Tout fwa ke gen yon rapò avèk yon moun, sètadi ou gen yon relasyon avèk li, e ou gen yon koneksyon avèk li menm. Amèn. Si ou konn pale a moun menm lè kòmsi se salye ou te konn salye sèl moun nan nan lari sèlman, lefèt ke nou konn frekante youn lòt e nou gen yon relasyon ki egziste ant nou menm, ebyen li mande yon atansyon byen patikilyè. Paske nou vin di w maten an pou byen jere relasyon. Nou di, relasyon yo, yo pa egziste an ven. Yo egziste avèk de bi byen presi. E souvan, yo egziste osi pou yo fè n antre nan destine nou. Osi Dieu est Dieu, si l di w l ap fè kèlke choz nan lavi w, li pase atravè de koneksyon e li pase atravè de relasyon. Amèn. Anpil fwa nou pa pote atansyon avèk relasyon nou gen avèk moun. Nou pa pote atansyon avèk koneksyon nou gen avèk moun. Nou pa pale nan yon kad amitye. Lè n pale nan kad amitye, l t ap twò restren. Paske yon moun gen amitye avè l, se yon bagay ki plizoumwen entim. Men m pale w de relasyon, sètadi ke nan ou kapab gen relasyon ak yon moun sepandan ou pa zanmi l pou otan. Amèn. Ou gen relasyon sèlman ak yon moun men ou pa zanmi l pou otan. Men sa pa vle di pou maltrete relasyon sa. Èske nou ansanm? Amèn. Ebyen nou dwe valorize relasyon. Paske Dye, Labib di, Dye li menm li abite dans les cieux. E di, il donne la terre à des hommes. Dye bay latè avèk lèzòm. E Dye rekonèt otorite lèzòm sou latè. E Dye rekonèt byen fonde lòm sou latè. E chak moun ki egziste, se Bondye ki kreye l. Se nan Bondye l soti. Osi mechan l kapab mechan, se Bondye ki kreye l. E lòske Dye kreye lòm, li pa kreye lòm pou lòm kòm ta di konplè an li menm. Poutèt sa li kreye tout yon pèp, tout yon miltitid pou youn kapab konplete lòt. M bezwen w pou ede m nan tèl domèn, e ou bezwen m pou m ede w nan tèl domèn. Jodi an, si mizisyen an ap jwe, y ap byen jwe, m ap chante, m ap danse. Men kounye a se tou pa m ki rive, kounye a yo oblije chita pou yo tande m, paske youn konplete lòt. Èske nou la? Nou tout te prete atansyon avèk frè Jordany. Men kounye a se frè Alix tout moun dwe prete atansyon. E menm frè Jordany osi dwe prete atansyon. Amèn. Men nou dwe jere byen relasyon nou. Paske lòm se strateji de Dye sou latè. Lòm se repons de Dye sou latè. Sètadi ke lòske Dye bezwen fè yon bagay, li pa sèvi avèk dèzanj, men li pase pa dèzòm. Sètadi ke Dye kapab bezwen beni yon moun materyèlman, fè l kado yon òf. Men Dye pa pral, ou pa pral nan, ou pap dòmi pou yon ti granmoun nan bab blanch vini, li ba w yon anvlòp. Ebyen li pase pa yon koneksyon. Li pase pa yon koneksyon, li pase pa yon relasyon. E wè depi lè moun sa a konekte avè w la, epi wè lavi w chanje. Depi lòske ou vin kòmanse frekante moun sa a, epi wè gen kèlke choz ki kòmanse pote nan lavi w, e sa pote yon transfòmasyon nan lavi w. Amèn. Jodi ou kapab di, a, m santi m beni lòske frè Alice preche. Men sepandan, an reyalite, se Bondye ki beni w. Men Bondye itilize m pou m konekte avè w e pou m kapab fè w di byen atravè sa m met nan lavi w. Amèn. Anpil fwa, nou pa gen kilti donore. Nou pa gen kilti pou nou onore. E tout sa ke ou pa onore, li pa gen anyen l ka pote pou ou de bon. Tout sa ou pa valorize, li pa gen anyen l kapab pote pou ou de bon. E petèt si ou wè m, si ou wè yon moun ki gen yon gras nan lavi l, toutotan ou pa rekonèt gras ki nan lavi l, li difisil ou menm pou enpakte atravè sa l kapab pote nan lavi w. Ensi m kapab di, si tout moun legliz lan, yo rekonèt sèvitè a ki etabli an, pastè a se yon òm de Dye, ebyen, y ap transfòme atravè mesaj ke Bondye mete nan lavi l. Men si l vini di, a, monchè, lè m ap gade estati sèvitè a, li manke fòmasyon, li pa nan nivo. Men, lefètke kòmsi ou pran l konsa, ebyen, li difisil pou ke li kapab, Bondye kapab itilize l kòm yon benediksyon pou lavi w. Men lòske w rekonèt nan lavi yon frè, nan lavi yon sè, li gen gras Bondye nan lavi l, ebyen ou dwe beni atravè lavi l. Amèn. Si ou rekonèt sèvitè frè Jordany se yon moun ke Bondye etabli, Bondye ap itilize kòm dè enstriman, w ap fin la chak dimanch l ap dirije, w ap santi nanm ou vrèman rejwi. Men si w di, a, misye se yon nèg ke m te konn lontan, m te konn nan bagay sesi sela, men kounye a li difisil ou menm pou w kapab touche pa la prezans de Dye. Paske Dye li menm, li pa fè anyen nan dezòd, li etabli dèzòm. E di, òm sa yo li mete sou latè a, chak gen yon bi byen espesyal. E tout kote yon moun bezwen rive, e ou bezwen li menm de koneksyon. E sa tèlman vrè, sa tèlman vrè, pou legliz sa li menm li etabli, li etabli atravè yon koneksyon, wi ou non? Poutèt kisa? Pastè vin Brezil, petèt byen antandi li pa t gen nosyon, li pa t konnen nan 3, 4, 5 an, travay sa ap fèt. Enben, gen yon koneksyon ki fèt. Se rete rete lè gon, li jwenn, li gen yon pastè. Epi yo kòmanse travay ansanm, yo kòmanse konekte ansanm, epi travay sa li menm li vin ateri. Tout sa Bondye ap fè, Bondye pase pa de koneksyon, pa de relasyon. Gen anpil fwa, gen yon moun ki bò kote w. Li gen yon bagay ke l pote pou lavi w. Men lefètke w pa valorize lavi l, ebyen bagay la li menm li ale. Èske nou la? Se sa k fè Labib mande pou nou kapab byen jere relasyon ke nou gen, koneksyon. Paske tout relasyon, tout koneksyon, yo la pou yon bi byen espesyal. Ou wè gen moun ki leve nan katye kote l rete, li p ap salye moun, li pou kò l. Sepandan, gen de sitiyasyon w ap bezwen, ebyen se moun ki nan antouraj ou, se moun sa yo ki pral pote w, ki pral ba w premye swen. Kòman w ka fè nan yon katye, tout moun nan zòn nan se ènmi w, ou pa gen relasyon ak pyès moun? Kòman w ka fè nan yon zòn, moun ki abite nan menm lakou avè w la menm sèl w ap salye l? E se yon bon pwoblèm de E se yon pwoblèm de Sètadi ke li bon lòske Bondye voye de relasyon, de koneksyon, fò nou kapab sezi yo e valorize. Se pou nou aprann onore. Labib mande pou nou onore moun ki merite onore. E lòske ou onore lòm, ou onore Dye. Paske lòske ou onore yon òm, ou di men m onore l paske Bondye li menm li etabli l. M rekonèt Bondye mete kèlke choz nan lavi l. Osi, nou jwenn anpil moun, kretyen, yo enpoli, yo malelve, poutèt kisa? Yo pa aprann valorize moun Bondye li menm li etabli. E si ou pa aprann a valorize moun, si ou pa aprann a valorize tout relasyon ki etabli, ebyen ou rate yon grann pas nan vi w. Ak tout pwomès Bondye nan lavi w, w ap echwe nan lavi, paske Bondye fè pwomès lan e l mete kòmsi e reyisit lan nan de koneksyon. E koneksyon an menm yo vin yo tout nan antouraj ou. Lefè ke ou pa prete atansyon, ou maltrete moun ki bò kote w lan. E sepandan, li gen yon bagay ou pa konnen. Petèt paske ou petèt filozòf, ou petèt gen de papye, men sepandan gen moun ki pa gen papye, e rive w nan yon sitiyasyon, se li menm ki kapab sove w. Se li ki kapab sove w. Sepandan li menm, li pa t gen yon papye li menm. Sepandan li pa t menm fè katriyèm primè. Men sepandan, gen yon konsèy ke l ba w, enben ak tout konesans ke w gen an, enben li menm li kapab monte avè w. Ensi nan Labib, nou wè plizyè egzanp de relasyon. Nou wè gen yon relasyon ki egziste antre Sayil e sèvitè Sayil. Lòske Sayil potko wa, Sayil se pitit Kis nan tribi Benjamen. Ebyen, Sayil te konn ap gade mouton papa l. E gen yon jou, mouton yo pèdi. Men, mouton yo pèdi, se Bondye ki fè mouton an li pèdi pou ke l kapab fè Sayil vin wa ann Izrayèl. Èske nou la? Bondye fè mouton yo pèdi pou Sayil kapab ale chèche yo, e li voye Samyèl kote mouton yo pèdi an, pou Samyèl kapab tou wen misye kòm wa. Sayil pa konnen. Sayil leve pou l al chèche mouton papa l avèk yon sèvitè avè l. Paske lòske paran yo dan le tan, yo te konn gen plizyè moun k ap travay kòm sèvitè, sa vle di ke yo se sèvitè papa l, e yo te sèvitè l osi. Sa vle di ke si timoun nan ap soti, yo voye de sèvitè avè l akonpaye l. Sa vle di ke m ta di nan yon sans, sa vle di se moun ki vin, ki rete avèk papa Sayil. Petèt si Sayil se yon nèg ki te, paran l te gen byen, paske te gen anpil byen, mouton, enben sèvitè a li menm, li vin depann de lavi de papa Sayil. Y ap mache, y ap mache. Gen yon lè yo rive, Sayil di, M ap retounen, paske nou pa jwenn mouton yo. Nan 2 Wa, nan 1 Wa chapitre 9, nan 1 Samyèl chapitre 9 vèsè 5. Sayil di, M ap retounen, paske m pa jwenn mouton yo. E, sèvitè ki akonpaye l la di, Mwen konnen yon nonm nan vil sa a yo rele Samyèl. E Samyèl sa a, pa gen sa l di ki pa akonpli. Tout sa l di, yo menm yo akonpli. Ann ale, ann al konsilte Samyèl, e sè si ke l ap di nou ki chemen nou dwe pran. E Sayil ekoute lavwa di sèvitè, y al jwenn Samyèl, e se la osi yo wè sa, yo wè Sayil. Men ki sa k pral deklannche sa? Se atravè yon relasyon. Sayil gen tout kòmsi privilèj de paran l, men sepandan Sayil pa konn Samyèl. Èske nou la? Sayil pa konn Samyèl. E Samyèl gen destine Sayil nan men l. Men kòman l pral fè konekte se atravè yon relasyon. Si Sayil te konn meprize sèvitè a, te di, monchè, ou se vye moun, w ap pran papa m. Li te meprize l. Ebyen, lòske mouton pèdi, li t ap di, n ap retounen, ap di, n ap retounen. E pa konsa nou konn fè pafwa? Lòske moun nan te fè yon bagay ki pa bon, epi w wè moun nan pa tonbe nan yon twou, e w di, a, paske l te fè m sa, m ap kite l tonbe nan twou an menm. Sèvitè a konn Samyèl, Sayil pa konn Samyèl, e sepandan, lavi Sayil, li kòmsi li konekte avèk Samyèl. Men pou Sayil jwenn avèk Samyèl, fotil byen genyen yon koneksyon, genyen yon relasyon. E relasyon sa a, se relasyon sèvitè, moun k ap travay a papa l, moun k ap manje rès manje papa l, se li menm ki konn Samyèl. Mon ami, ou pa konn tout bagay. Ou pa konn tout bagay. Ou pa konn Samyèl. E se nan Samyèl benediksyon an ye. Se nan Samyèl tout lavi w trase. Pou w atenn Samyèl, men fò w jwenn yon moun ki pou di w, mwen konn Samyèl, m ap mennen w jwenn Samyèl. Ensi, Lòske yo mennen Samyèl bay Sayil, ebyen, lavi Sayil transfòme an en enstan. Men akoz de yon relasyon ki egziste ant sèvitè la avèk Samyèl. Sa vle di gen moun kapab meprize. Moun nan gen dwa pa gen gwo mwayen, men sepandan, li gen de kontak. E relasyon se yon bagay ki ekstrèmman enpòtan. Pito ou pa gen lajan, men ou gen relasyon, ou gen koneksyon. Amèn. Pito ou pa gen pyès bagay, men ou genyen sa k rele relasyon, ou gen kòmsi moun ke w konn frekante. Pa konn wè gen moun, li pa gen anyen menm. Men, li ka sèlman pran telefòn li, rele l la, m te konnen yon zanmi m, lontan m te konn yon moun. Akò, epi l rele l. Gen moun ki nan difikilte, epi li di konsa, ou menm konnen w ap kraze kò w. Li pa gen mwayen, li di konsa, m konnen yon avoka. Avoka sa a, depi l antre nan dosye a, l ap jere tout bagay nèt. Li pa gen mwayen, men l konnen yon moun. Èske nou la? Anpil fwa, anpil fwa nou menm, nou limite, men nou pa rann kont ke nou limite. Gen bagay pou atenn li, fò kòmsi gen yon moun ki vin oryante w, ki kanalize w. E moun sa pa fòseman gen menm nivo avè w. Li pa oblije nan menm ran sosyal avè w. Enben, li mande pou kapab valorize. Ann imajine, si Sayil te konn meprize sèvitè a, sètadi ke Sayil te riske pou l pa t wa ann Izrayèl. Èske nou la? Anpil fwa nou rate yon pakèt bagay. Anpil fwa nou rate yon pakèt bagay. Paske gen de moun ki antre nan lavi nou, e nou kòmanse kòmsi dekri moun nan. Nou kòmanse dekri moun nan. Nou di paske petèt moun sa pa ran sosyal nou, moun sa pa menm sou menm liy avèk nou, moun sa pa kretyen, enben mwen menm m p ap kole avè l. E sepandan, moun sa gen kèlke choz li kapab apòte pou nou. Danyèl rive an Babilòn. Danyèl se yon sèvitè de Dye, men sepandan, yo pral chwazi Danyèl pami lè majisyen. E yo pral met Danyèl kòm etan le minis. Ebyen tout rès minis yo, si l chèf minis, sa di tout lòt minis yo, sa di ke tout sa yo nèt se majisyen. Ou imajine Danyèl ki chita sou yon tab epi l antoure avèk de majisyen. Sa yo fè? Y ap defini, y ap defini pwojè, y ap travay ansanm. Y ap travay. Men sepandan chak moun gen fwa l. Petèt gen moun ki di non, misye li menm se, misye se pa kretyen, m pa nan lyen avè l. M pa nan kontak avè l. Sepandan Danyèl chita, Danyèl ap pale avèk tout nèg yo, sepandan tout nèg yo se te majisyen, des astrologues. Men chak nèg gen fwa li. Ou pa atake fwa m, m pa atake fwa w, men n ap travay ansanm. N'est-ce pas lorsque nou travay, pa travay pa fòseman yon kretyen. Men èske w pa travay avè l? Ou travay avè l. Ou konprann sa di ke tout relasyon yo menm yo enpòtan. Enben, Sayil li menm li pral rive wa atravè yon koneksyon. Sa di ke lavi li menm sèvitè a li trase nan men Samyèl, men fò gen yon moun ki pou leve l. Fò gen yon moun ki konn Samyèl. Gon bagay petèt ou toujou ap chèche. Men li sitiye nan lavi yon moun. Men moun sa li nan men moun li ye an, ou pa konnen l. Se yon moun ki pwòch ou, ki kapab fè, ki kapab pran w e leve w bay moun sa. Men si moun sa ki itilize kòm pon pou pase pou al jwenn kontak li, e ou menm, ou meprize moun sa, sètadi ke moun sa ka tou retire kò l. Kounye a, piske gen yon abim, li pa pon ankò kounye a la, sa w ap chèche a, li lotbò. Ou pa ka atenn li paske enben moun sa ki sèvi kòm pon pou ou an, ou tèlman maltrete l, enben li rale kò l. Amèn. Yon lòt relasyon ki egziste ant Naaman. Naaman, yo pale de Naaman kòm etan yon gran chèf, gran chèf de lame, paske pa li menm Bondye pral itilize pou l genyen gran batay devan lè Siryen. Pa lè Siryen. Naaman se te yon gran òm, chèf de lame. Ebyen, malgre tout potansyèl Naaman genyen, Naaman gen yon pwoblèm, Naaman gen lèp. Naaman se te yon jeneral, men sepandan yon jeneral lepreux. E nou konnen lèp, lòske li menm li kòmanse atenn moun nan, aprè de tan, yo pral kòmsi oblije mete moun sa an karantèn paske li pa ka gen twòp kontak avèk moun. Imajine yon nèg ki rich, yon nèg ki gen mwayen, yon nèg ki elokan, epi li atenn lalèp. Pi gwo pwoblèm Naaman, Naaman gen lèp. Men Naaman gen yon timoun k ap travay lakay li, yo te pran an Samari. Naaman pa yon jwif, men l gen yon jwif ki travay lakay li, yon timoun. yon timoun. Pafwa nou menm, lòske nou gen timoun nou k ap travay lakay nou, sa nou fè? Si nou gen de timoun, pitit pa nou, nou pran yon timoun k ap travay avè nou, depi w parèt nan lakou an, ou gentan wè moun sa a se avè moun sa a li rete. Menm lè moun nan, ou tande moun nan gen gwo tit, men depi w parèt nan lakou an, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè vizaj misye, se avèk moun sa a l ap travay. Yo maltrete. Pafwa konn di, wè kòmsi pat li diferan de pat fanmi an. Savon diferan. Lòske moun nan ale fè gwo makèt, li fè shopping pou pitit li. E bon kòmsi li ka li pran bagay nan pèpè. Li vle sa m te achte. Wè timoun nan sal, tèt li pa penyen. Sepandan se sou tèt li tout bò tout yo pase. Sepandan se li menm ki nan kwizin nan. Li pa ka dòmi, li pa ka repoze. Lekòl li se yon lekòl kòm ta di mizerab. Poutèt kisa? Yo oblije mete l nan yon lekòl ki rantre a 8 è, paske pitit mèt kay la yo rantre a 7 è. Poutèt kisa? Pou l kapab leve li menm, pou l kapab gentan prepare benyen tout timoun mèt kay, li menm pou l ka al a 8 è. 8 è 15 ap kouri ale. Petèt se sa reyalite nou ye, lòske nou pran timoun nou k ap travay, nou maltrete l. M pa konn si m ap byen pale. Nou maltrete l. Li biza. Kòman m ta fè m gen yon timoun, m gen yon lòt timoun ki avè m. M ap konsidere m gen de timoun. Si m ale, m ap fè shopping, m ap fè shopping pou de timoun paske m konnen m gen de timoun. Sa nou fè? Nou dolote timoun pa nou yo. Opwen ou gen dwa kòmsi timoun nan gen dwa pa fè anyen. E wè timoun nan kòmanse kriye, timoun sa entèdi chikenem. Sa w tande a, pwoblèm pou timoun nan ki rete nan lakou an. Li pa dòmi sou menm kabann avèk lòt timoun yo, paske li se yon moun ki toujou sal. Se nòmal paske tout travay yo. Pafwa manje ap fèt, li poko ka manje paske li tèlman gen travay, li di konsa, kisa m ta kòmanse ankò? Èske m al lave? Pouzoumwens, èske m al nan dlo? Pouzoumwens, èske pou m manje? Menm manje pou li vin yon chwa pou li. Se tèlman kòmsi nou menm, nou maltrete moun k ap travay avèk nou. Sepandan, Naaman pa yon kretyen. Naaman kòm se yon jeneral, yon jeneral lame. Li pa konn Bondye. Li konn timoun k ap travay lakay li. E moun yo tèlman trete timoun nan avèk swen. Lòske Naaman ap plenyen de lèp li, timoun nan rele madanm nan, li di, Matant, ou konnen mèt mwen nan peyi kote m soti, gen yon pakèt gran pwofèt. Pwofèt kèlkeswa maladi moun genyen, y ap geri. Poutèt kisa tonton m pa ale la, li t ap geri? Si yo te konn maltrete l, sa l t ap di? Men se pou tonton m mouri menm. Se pa sa l t ap di? Se pa sa l t ap di?